Nan videyo sa mwen pral moutre nou kòman mwen trete cheve m lè m ap reyidrate cheve m. M ap itilize yon krèm penyen ki se Afro Love, yon krèm nourisan. M ap itilize yon ti losyon pèsi ansanm avè jiwòf. Apre sa, m ap itilize lwil jiwòf ansanm avè ane etwale. Si w poko wè kòman mwen prepare de engredyan sa yo, m ap kite link la nan deskripsyon an pou nou pou kapab wè videyo a, ok. Mwen te gentan lave tèt mwen, mwen te demele cheve yo, mwen te idrate yo, m te mete krèm penyen, m te mete lwil. Men sa gen kòm 2 oubyen 3 jou, ok, m ap retounen idrate cheve a ankò. Pou m kapab fè sa, m ap itilize ti losyon pèsi a, m ap mouye l pou cheve a kapab idrate. Lè m fin fè sa, m ap mete krèm penyen. Apre sa, pou m ka sele idratasyon an, m ap mete lwil la nan tèt mwen. Lè m fè sa, cheve a ap vin plis molas nan men w e l ap vin plis swa, lè sa w ap ka demele cheve a fasilman, menm lè w te gen plizyè jou deja depi w te lave tèt ou te demele l, ou pa t tounen manyen cheve a, ok. Nan chak pye cheve, m ap mete ti losyon an pou cheve a kapab molas. Paske nou konnen lè ou fin lave cheve w, menm lè w sele idratasyon an, lè kèlke jou pase, cheve a retounen li sèch, li mande fò l idrate. E pou sa, lè w ap fè pwosè sa a, ou kapab toujou itilize losyon. Si w pa gen losyon, ou kapab itilize yon ti dlo. Ou pa mete dlo a pou cheve a ka mouye l tonbe sou nou, w ap mete l pou cheve a ka idrate senpman, ok? Li trè fasil. E mwen m ap konseye nou lè w ap demele cheve w pou w kapab itilize teknik sa. Men teknik sa, si w pa gen cheve natirèl, ou p ap ka itilize l. Si w gen cheve ki gen pèmanant, paske cheve pèmanant la, w ap mouye l, se senpleman lè w ap lave cheve w. Men ti losyon ou kapab itilize lè w fin lave cheve w, e konsa tou ou kapab mete lwil la nan tèt ou, tankou yon beny de lwil, anvan w lave cheve w. Ok? M ap di tout moun byenveni sou nouvo videyo sa a, ke mwen espere ke nou renmen l, e nou menm pou nou kòman pou nou konnen kòman nou kapab trete cheve nou yon fason trè fasil, ok? Apre sa, m ap di si nou poko abòne, abòne, like paj la, pataje, lè sa n ap ede m anpil, e konsa tou YouTube ap rekòmande videyo a pou lòt moun kapab wè l.